Yeah. M pral ouvè Bib la ansanm nan Ezayi 58. Ou konnen pasaj sa? Gen anpil pastè ki p ap preche ladan l paske li pa nan avantay yo. Sitou vèsè 6 la. Non. Men kalite jèn ki pou fè kè m kontan. Sa se an palan de Bondye. Men sa l di, Sispann fè mechanste, sispann fè lenjistis, bay esklav nou yo libète, mete chay k ap foule moun yo atè, separe sa nou genyen ak moun ki grangou, louvri pòt kay nou pou nou resevwa malere ki pa gen kote pou yo dòmi. Si nou wè yon frè nou toutouni, ba li rad pou li mete sou li. Pa refize lonje men bay frè parèj ou. Lè sa a, tankou solèy la k ap leve, m ap klere nou. M a fè nou wè jan mwen renmen nou. Lapoula, m a geri nou. M ap toujou mache ak nou pou m delivre nou. Pouvwa Bondye a va mache dèyè nou pou pwoteje nou. Lè sa a, si nou lapriyè nan pye m, m ap reponn nou. Si nou rele m, m ap di, Men mwen. Si nou rache tout mechanste nan kè nou voye jete, si nou sispann kraponnen moun, si nou sispann pale moun mal, si nou manje ak moun ki grangou, si nou plen vant moun ki nan nesesite, limyè va klere pou nou nan mitan fènwa, lannuit va fè klè pou nou tankou gwo midi. Si tout tan Senyè a va moutre nou chemen pou nou pran, rafrechi nanm nou nan tan secherès, l a ba nou fòs ak kouraj nan tan tankou yon jaden ki byen wouze, tankou yon sous dlo ki pa janm cheche. Rebati vye kay nou yo ki te. Ou konnen, vèsè a long anpil. Men sèlman ou menm ki gen Bib la ki te tande l, w a li pasaj sa. Ou konnen anpil pastè ki p ap dakò okenn sèvitè Bondye vin preche nan pasaj sa. Paske l pa avantay yo. Yo p ap janm di w, ou vin nan legliz la, ede yon pwochen, men ap di w pote lajan, pote sesi, fòk legliz la gwo, fòk legliz la. Konprann? Bondye pran plezi, sa a se yon pi gwo jèn ou te ka fè pou Bondye kote l ap pran plezi l. Pasaj sa a moutre w, moun k ap fè zèv nan lari, k ap bay moun dòmi, k ap bay moun manje, k ap bay moun rad. M pa di moun k ap bay moun fè videyo mete sou nèt non. Bondye pa pran plezi nan sa non. Si w bezwen benediksyon, si w bezwen Bondye tande lapriyè w touswit, fè zèv sa yo. Ezayi, ou mèt kòman, mwen menm m pa fin kòmanse nan vèsè 1 an non. Mwen, gon pasaj ki te plis enterese m, m kòmanse ladan l. Men ou menm, si w gen Bib la, w ap ouvri l nan Ezayi 58, w ap kòmanse nan vèsè 1 an jiska lafen. Epi, pa fè l an ipokrit. Depi w ap fè zèv, ou se moun Bondye. W ap fè zèv, ou pral bay manje, ou vin ak kamera w pou fè videyo. W ap fè yon moun kado yon ti kòb, ou vin ak kamera w pou fè videyo. Nenpòt sa w ap fè moun kado, ou vin ak kamera w. Bondye pa pran plezi nan sa. Ou pa gen okenn benediksyon k ap vin jwenn ou alantou. Non. Si w wè w met espwa w, w ap jwenn yon benediksyon, se manti. Pa gen okenn benediksyon. Bondye toujou di l, sa w bay avè men dwat, men goch pa bezwen konnen l. Sa w bay a men goch, men dwat pa bezwen konnen l. Konprann? Epi, pifò legliz kounya, sa k pou Bondye a, li toujou gen mwens moun. Men sa k ap kondi nan movèz chemen an, li toujou gen bon moun. Tankou lè m pale bon moun nan, kòmsi e pa tankou moun k ap sèvi Bondye non. Moun, bon moun ki pou t ap bay Bondye glwa, se yo menm kounye a k ap detounen lòt moun sou chemen yo. Men, ke Bondye beni w pou pasaj sa w te tande a. Ok.